Youn. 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 Epa w ap dòmi, pitit gason mwen, epa w ap dòmi. Ou pa mete sa yo anndan. Oh. Fatig k ap domine m konsa la. Mèsi, Dion. Ou fatige. Mèsi. Oh. E pou degaje w, Dion, pou wè si w ta konn leson an byen. Mete w lekòl, Dion, e pou w ka konn yon bagay demen si Dye ve. E pa dòmi sou liv la. E pa dòmi pou w ap dòmi sou liv la pou w ranmase yo pou w mete yo anndan. Dion, demen si Dye ve, lè w fini lekòl, m ap fè kou m konnen m mete w lekòl la, Dion. Ou wè mizè mwen, papa w deja mouri, e mwen k ap pran mizè avè w. M ta priye Bondye pou fini lekòl la la, Dion, pou wè, pou ta ede mwen, pou ta mete m yon kote pou ban m manje, pou Bondye fè w fini lekòl la, Dion. Pa fè sa, pa dòmi sou liv la, pa dòmi. Pa dòmi sou liv la. Sa w di yo la, m konprann yo. E mwen tout sakrifis w ap fè pou mwen tou. Sa vle di, se sa k fè mwen menm tou m ap fè sakrifis. Paske ou mete m lekòl deja. Sa vle di kounye a la, se a mwen menm pou ki mete w yon kote lè ke m jwenn yon anbochaj. Ou konprann sa m di w la? Wi. M pa ka rete san m pa panse a bagay sa non. Jan manman m ak papa m te toujou reve moman sa. Men jounen jodi, m fini lekòl. Pa gen youn ki la pou yo jwi moman sa avèk mwen. E nan moman sa ke m ye a la, m ta dwe kontan men sa ne vaut pas la peine paske moun pou ki ta pataje jwa avèk mwen an, yo pa la. Bagay sa boulvèse m. Kèt. Moun ki te nan moman difisil sa, pèdi manman, pèdi papa, yo te toujou ap eksplike m men ki doulè sa te genyen. Men m pa t janm ko konnen paske m potko ladan l. Men, m vin konprann tout sa yo te konn ap di m yo, se te pirman verite. Ah, sa di anpil, sa di. Sa di. Bon. John. Tonton. Sa k pase, sa k pase la menm? Bon, depi lè m ap antre la, m tande yon sèl pale w ap plen, sa w genyen? Pale a tonton non. Tonton. Ou konnen depi lè m pèdi manman m avèk papa m, e sa ban m anpil gwo pwoblèm. Poukisa? Se paske yo te toujou fè sa yo kapab pou yo te kapab rann mwen nan nivo sa ke m ye jodi a la. Wi. Asavwa fini lekòl. Men kounye a la yo pa la pou yo pase, pou yo jwi moman sa avèk mwen. Nòmalman, nan enpas sa ke m ye a la, m ta dwe kontan. Paske rèv mwen reyalize. E m rete yon pakèt gwo bagay pou m akonpli toujou. Men, sa vle di ke m vin wè, e kòmsi m pa ta dwe kontinye ankò. Poukisa? Se paske moun pou ki ta pataje moman sa yo avèk mwen, m te gen anpil pwojè pou yo. Ok. Men kounye a la, yo pa la. A kwa bon pou m ta kontinye? W ap imajine w tout bourike manman m, papa m te konn ap bourike pou yo pouse m lekòl. Men kounye a la, yo pa la pou yo jwi tout sa ke m te swete fè pou yo. Kounye a la, w ap imajine w nan ki enpas ke m ye. Sa, bagay sa yo rann lavi m difisil. Anfen. Monchè, gason mwen, John ou pa ka kite tèt ou pati tou non. Se vre sa w di a se verite l ye, men ou pa ka kite tèt ou pati, paske m dèyè a la John m ap antre la, oo pitit mwen, tèt ou prèske pati nèt. E lavi. Men, sa m kapab di w John, e manman w, m konnen bagay yo pa fò byen. Manman w te yon bon moun, papa w tou. Yo fè tout sa yo kapab vre pou pouse w lekòl, ou tèmine avèk etid ou. Men, pitit gason m lan, neve pa m nan, pran kouray, nou konnen, yon lè Bondye ap fè yon jan pou nou kanmenm. Bon, tonton, tout sa w di yo, wi, yo gen plas yo. Monchè, pitit gason mwen, m sot tcheke alantou a la, m pa jwenn anyen non. Jan m wè a la, nou gen lè ap fè jounen nou blanch la wi. Bon, tonton, pa enkyete w. Paske, m kapab di w, depi lè paran responsab mwen pa la, se ou menm ki pran sou responsabilite w pou pran swen m, fè tout sa w kapab pou mwen. Donk, an revanch, kounye a la m panse ke m rive nan yon moman, se a mwen menm pou ki pran responsabilite m, pou m remèt ou plis toujou sa w te fè pou mwen. Paske sa w fè pou mwen, m mèt t ap konpile, konpile ankò, m p ap janm kapab fin peye w. Men, m panse ke depi Bondye vle, m ap fè sa m kapab pou ou. Paske yo te kapab kite m tankou yon òfelen, men ou te resevwa m e ou fè tout sa w kapab deja pou mwen. Donk, m pa gen anyen m panse ke m ka mande w de plis ankò. Tonton. Monchè, pitit gason m lan, m tande. Men sèlman sa m te kab di w, n ap tann Bondye. Paske bagay yo konsa yo ye. M ap tann lè a non, non. Bon, oblije n ap tann lè a kanmenm, pitit mwen. M di sa, m wè w ri m. Bon, nòmalman, tonton, ou konnen, talè a, Wi. M te santi m strese. Konprann, men ou vin la, nou pale. Donk, m apresye sa anpil. E yon bagay m toujou apresye lakay ou. Donk, ou toujou la pou mwen. Tonton, men an pasan, m te gen yon bagay trè, trè enpòtan pou m te di w. Kèt. Pou jan m wè m renmen fanm sa la. Fò m fè yon fason wi la pou m rive sou baby m. Manzè anfòm menn. E se yon fanm m bezwen pou m fè vi m. Bon, men twòp pale non. Rive sou manzè, m al tcheke manzè lakay li avan. swete de mwen. E gason m ye deja, nenpòt jan. Fò m pull up manzè. Nenpòt jan l ye. Pale, pale a tonton, esplike l. Wè, paske sa ap wonje m lontan pou m di w li, men m potko gen okazyon, vrèman. Wi. Paske ou konnen, tanto ou nan jaden w, bagay sa yo, mwen menm, m pa t twò gen tan tou. E konsènan lekòl mwen, ou konnen nan lekòl gen ti rankont ka fè tou sa. E men m p ap ba w manti tonton. Nivo gon ti gengenn la. Ou konnen nou menm e bagay nòmal. Wi, wi, wi. Men, bèl timoun tonton. Gran zye, bèl fès. Konprann? Gen kote pou mate. Gon matla. Men, li fè m apwoch. Wè, antanke gason, m di w sa, li fè m apwoch. Ok, ok, ok. Men, m kapab di w tonton, li epate m. Li epate m. E kòmsi, leswa, m gen menm enpresyon li sou kabann nan bò kote. Men, le problème qui s'impose la tonton. M gentan konnen ap gen anpil ensètitid, enkonvenyan tou. Tèt, pawòl sa yo twòp pou ou tonton. Men, monchè! Men, sa w konnen tonton, o sijè de paran l. Ok. M gentan konnen yo pral souzestime m paske m poko gen nan men m. Gon pakèt kritè yo pral avanse, y ap gen rezon sou mwen. E m vin pa twò enterese avèk ti dam nan paske sètènman li renmen m men m pa kwè l ap posib paske fanmi an gentan pa dakò m paske yo pral souzestime fanmi m asavwa nou pa gen anyen nou pov. E se vre pou kounya si m antre nan relasyon avèk li m p ap kapab itil li gran bagay, grand choz, paske m poko ap travay, m se yon chomè pou lenstan. Men, sèl bagay, vizavi lòske n ap pale, m pataje rèv mwen avèk li, vizyon m, li kwè ladan yo. Sa kapab ba l pasyans, ou konprann tonton? Wi. Donk, lè m di w m renmen l lan, m renmen l. Kòmsi tout kritè m te bezwen yon fi, tout fason, kòmsi tout fòm ke m te bezwen yon fi, li reponn avèk tout sa m kapab di. An teyori, m kwaze avèk moun pa m lan. Men, an pratik, m gentan konnen l ap difisil pou nou renmen avèk paran an. Men m renmen l tonton, m renmen l anpil. Bon! Pitit gason m lan, M tande. M tande. Monchè, sa m te kapab di w, e, mezanmi o, bon, ou di, jan w esplike m nan la, ou renmen fi sa vre wi. A, bon m di w tonton. Men, gason m, neve pa m nan, pitit gason m nan, gen kèk bagay ou wè, se aparans yo ye. Ou tande sa m di w la? Dèfwa, gen moun ki toujou ap gade moun sou aparans. Sa vle di ou pa gen lajan, fanm ou pòv, sitou yo konnen ou pa gen manman, ou pa gen papa. Wi, e nan sa m pran la tonton. Ou tande sa m di w la? Kounye a la yo pral gade, ou pa gen manman, ou pa gen papa, sa vle di yo gentan twò wo, pitit yo, ou p ap ka renmen avè l. Se nan bagay sa, e nan bagay sa mwen m ap di w la. Kounye a e nan kontèks, mwen menm mesye a li menm, li te gen dwa fin renmen w, tout bagay pase wi. Men fanmi n pral gade nou twò ba. E deja nou deja mal vre nou pa gen anyen nan men nou. Ou wè sa m di w la? Monchè jan w wè m eksplike w la, e ou pa gen manman, ou pa gen papa, y ap gade w twò ba. Sa vle di nou vo twò ba. Men yo p ap konnen an reyalite kisa w ka devni demen si Dye vle. E deja manman w avèk papa w te gentan fè yon pakèt efò avè w, ou fin lekòl. E la m pran yo a. Ou pa konprann sa m di w la? Kounye a la, epi yo menm menm, yo chire yo pa koud. Ou konprann sa m di w la, pitit mwen? M konprann sa w di a. Wi. Bon, tonton, ou di yon pakèt gwo bagay la. Wi. E m konnen tou ou kwè nan mwen. Wi, m kwè nan ou. Ou kwè nan mwen, donk, e sa k fè m ap goumen tou. Wi. Pou m leve tèt fanmi an. Paske, m gen anpil avni devan m. Men yo menm paran ti dam nan jan m di w la, yo pa konnen e kisa ke m gen nan tèt mwen mwen menm. Konprann? E bon, petèt sou kèlke pwen yo kapab gen rezon yo paske yo gen dwa, jan w sot di yo, panse yon pakèt bagay ki negatif. Wi. Men poutan mwen m konnen m gen yon rèv, m gen yon vizyon. Donk, tonton, m konprann sa w di yo, e sa k fè m ap travay tou pou m kapab konkeri sa ke m bezwen. E m santi m kontan jodi a nou gen chans pou nou fè yon ti pale tonton paske sa fè lontan nou pa fè sa. Ou konprann? M pa konnen si w fatige paske ou fèk sot nan lari. Monchè, e pa mantò vre non, sa fè lontan vre wi. E gason m nan, men sa m pral fè la. Monchè, ou konnen m te anba a nan jaden an la, m on ti jan fatige. Ok. Ou tande sa m di w? M pral chache yon jan m pran yon ti dlo sou mwen pou m ka fè yon repoze m. Ah, ou pral repoze w? M pral repoze m. Bon, sa w di a vrèman l ap enpòtan pou ou repoze w l ap bon. Mwen menm sa m pral fè la, m pral pran lari. Paske ou menm ou gentan soti ou pa jwenn anyen. Mwen menm se devwa m kounya. Paske nèg gentan gwo gason, pa gen chita lakay ankò. E pran lari a pou m pote yon bagay nan kay la tonton. Paske nou p ap ka dòmi konsa non. Sa w panse? Enben, mwen menm, m konnen w pa nan travay, m pa t vle w pran lari a konsa. Ah, tonton pa enkyete w. Al repoze w, mwen menm, m ap jere rès bagay yo. Enben, pa gen pwoblèm. Pridan nan lari a wi. Pa enkyete w. M antre, m antre anndan. Enben, n ap wè talè. Ou tande sa m di w? Dakò, tonton. Ok. M pral repoze m. Wi. Kèt! Tonton m di m yon pakèt gwo gwo bagay la wi. Granmoun toujou gen kèk konsèy pou l bay moun. Antoulèka, leve a grangou m grangou. Fòk m pran lari a kanmenm paske. Bonswa. Bonswa, Juna. Kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Bon, m anfòm wi. Silvouplè, ou ka retire kò w nan lari a, ou konnen gen moto k ap pase. Alò, mèsi paske ou fè prèv de jantiyès. E donk, mwen se Jay. Ok? Mwen se Jay. Sa fè lontan m ap swiv ou. E donk, jodi a m te deside rive lakay ou. Jan w wè m nan, se lakay ou m ta prale. Malgre m pa kwè w rekonèt mwen trè byen. E jodi a m te deside rive lakay ou pou m di w sa k ap boule kè m. Ok. Jodi a m pa t ap kite jou sa pase pou m pa jwenn avèk Bondye pou mwen, ke m jwenn ou nan chimen an. Paske fò m te twouve w jodi a. Jodi a m te dwe jwenn ou pou m te di w sa a tout tan. Sensèman, m renmen w, m renmen w anpil. Alò, m panse w te kanpe m la, se yon bagay serye w te kanpe m pou te di m. M pa gen tan pou m gaspiye. On fanm tankou m, ou wè ou ka posede m? Imajine w ou pa ka mennen m al fè shopping, ou pa ka mennen m nan makèt, ou pa ka mennen m nan resto. Kisa w ka fè pou mwen on fanm tankou m? On moun tankou m, e pa jan de ou menm l ap m ap jwenn. Nou toujou wè lè nou wè bèl fanm sou chimen yo menm nou renmen, nou menm nou ta kanpe. M pa gen tan pou m gaspiye mwen menm. On moun tankou w. M pa, kote m pral avè w? Ou pa mezi pye m. Epi chache mezi pye w, chache fanm ki al avè w, mwen m pa al avè w. Chache moun ou wè w ka jwenn, on moun tankou m. Kisa w pral fè pou mwen? Gade m byen pou w wè si w ka fè on bagay pou mwen. Ok, Rose. Tout sa w di yo, yo rasire m vrèman. Men, gen youn nan bagay pou mete nan tèt ou. Relasyon an ap difisil anpil akoz de paran. Paske sou plizyè kritè yo pral kanpe, y ap gen rezon sou. Donk, bagay sa domine m anpil. Domine m anpil. E m panse ke bagay yo difisil. Men John, mwen pale avèk ou deja, mwen di w ke kèlkeswa jan sa ta ye an, mwen prè kòmsi pou m afwonte syèl e tè pou nou ansanm, pou ou, kòmsi se ou m vle, se ou m renmen, ou pa bezwen gen tout enkyetid sa yo, donk m swete ke pwochèn fwa nou gen pou nou rankontre, ou p ap osi tris konsa, donk m ap wè souri sou vizaj ou. Pou nou ap byen. M swete sa wi, paske bagay yo domine m, yo ban m pwoblèm anpil. Bon, kisa John ap di m konsa? Paran m ka pa dakò, this that, but sa pa enpòtan pou mwen. Yo pa konnen kijan ke m renmen. Yo pa konnen kijan ke m vle l, kijan ke m dezire l. John se tout sa m vle. Peu importe, m konnen ke m prè pou m gen relasyon sa, pou m gen yon ti avè l. Wi. Wi. Sa w konpe konsa? Pa m ti kokorat deyò a la, li sot wè m, m tande l renmen. Oh, tèt chaje. Chita pitit. Kounya la ou pa wè m pa nan sa jan de moun sa yo menm. Epi tou sa k pi mal la yo pa menm kanpe sou anyen menm non depi yo wè bèl fanm sèlman vin kotize. Ou konprann pitit. Epi tou, moun ki pou w ap atann ki pou rive sou do pye w e pa menm yo menm menm. Se yon bann kokorat k ap pede lyon sou chimo. E konsa wi pitit. Nèg a kòb kounya pa rive sou fi non e rete yo rete y ap tann pou fi rive sou yo wi. Yo pa rive sou fi. Kounya la menm, kiyès ki fè w fache nan eta parèy sa la menm? An m tande yon sèten Dedji, oh l ap swiv mwen lontan. Humm, yon ti eleman nwa? Mph, ou rekonèt li? Bon, m konn yon ti eleman nwa t fenk vin rete nan zòn nan men m pa konn si se li menm nan. Asireman e li menm. Kapab sa. Sa vle di tou dènyeman Jay vin ret la li gentan dèyè fanm la? Pff. Pwoblèm m gen ansanm avè yo, yo fenk vin nan yon zòn, y annik sote sou yon fi. Depi yo wè fi an bèl sèlman, l gen bèl fòm, yo gentan dèyè l. Yo pa menm gen yon goud nan pòch yo menm non. Ou konprann pitit? Yo genlè di yo e mwen k ap ranmase ranyon sou katye a. Epi tou, m byen bezwen yon nèg la pitit pou ede m jere bil mwen. Men mwen yon bann mawozo ki sou chimen m sèlman. Peu importe sa k ka rive m konnen m gen ak mwen kanmenm. Peu importe sa k ka rive. Cheri, ou pa pale pou kont ou? Ah non. Fòk pase la. M pa gen. Ou pa gen w ap pale pou kont ou. M pa gen yon pwoblèm non, men m pa konnen, petèt sa ka pral yon pwoblèm pou ou menm. Men cheri, si w gen yon pwoblèm, pwoblèm mwen pwoblèm ou. Ok. Cheri, di m sa w genyen. Bon, m kapab di w sa ke m genyen wi manmi. Se ke mwen, m gen yon moun ke m renmen, donk. M pa konnen kijan ke ou pral konsevwa sa. Bon, ou di w gon moun ou renmen, Men sa pral depan de moun nan. Paske ou gen laj pou renmen. Se toutafè pou ta renmen. Men selon cheri. Men, kòman selon chwa m nan manmi? Kisa w vle di pa la? Humm? Cheri, lè m di w sa, e pa kòmsi yon bagay ki twò grav, ou konnen. Di m pito, mwen kiryèz, m ta renmen konnen. Bon, se yon moun ke w konnen wi, manmi. Donk. Pale non, cheri, di m non. Se John. John? Hum. John? Ki John w ap pale a? John manmi, John ki rete sou katye a. Men w pa ta wont pou e John sa ou t ap pote ba yo nan kay la? Ou pa t ap santi w jennen? Ou pa t ap santi w gon gwo pwoblèm ou menm pou w ta wè se John ou ranmase yon ti ofelen k ap mache nan lari a san fanmi pou e nou ta pote vini isi an? Kiyès ki t ap pran l nan men w cheri? Humm, di m non, kiyès ki ta pral pran John sa m tande a la nan men w la? On ti vakabon bouda chire k ap mache nan lari a, menm on pen chèch li pa ka manje, epitou ou pral pote ban mwen pou ogmante mizè, ou pa wè nan je w menm? Men machè ranmase karaktè w. Ou pa ka pale m de John, kiyès ki John nan? Ou pa wont ou pwononse non sa nan bouch ou? On timoun san fanmi, li pa menm gen ras menm, kounye a w pote l ban mwen, kounye a sa m pral fè avè l? Ou menm w ap ogmante mizè w pa vre? M pase mizè, papa w pase mizè, nou la. Epi tou kounye a jounen jodi a w pote John. Ki fwi John sa pral pote nan kay la la? Men manmi arèt. Li pral pote yon gwòs ba ou epi tou l kite w? Ok manmi. Kisa? Kòmsi ou jis pran le plaisir pou w desann yon moun byen ba konsa? Kèlkelanswa. M pa wè John sa la m tande w ap pote ban mwen an la mwen menm. John sa pa fè m plezi. E m pa renmen l ditou. Men manmi, se vre li ka off. Kisa John, kisa John fè? Kisa, kisa, ki etid li? Esplike m li byen. Men li fini etid klasik li deja. Se vre, kisa l aprann? Ben, sitiyasyon peyi a petèt li kapab poko gen mwayen pou sa. Vrèman, e ou menm menm, ou pral fouye kò w anba l epi tou pi devan mwen menm, menm pou m nan cho, pa vre? Men nou pa konn demen, ou pa konn kisa demen ap pote. Ki mò, ki demen k gen nan John sa a? M pa wè demen an. Ou pa ka di sa manmi, ou pa konnen. Cheri, ou konn sa k pase? Pa pale m de John sa, oke? Pa pale m de li menm. Ti mouda chire, ti ofelen sansal sa m wè k ap mache a la, li pa pa w yo cheri. Gade w pou w wè. Gade avni w pou w wè. Mwen m pa konprann ou. Ou genlè pa wè nan zye w byen. Eseye konprann kò w tande cheri. M ta gen grenn pitit fi sa m fin redi, m fin fè avni l, m mete l kanpe konsa epi m pral lage l anba John? Sa John sa ap fè pou ou? Ou mal pou konnen pitit, paske tou dènyeman la m kwè l vin ret nan katye a. Pandansetan w ap pale mwen sa, m pa bezwen konn kijan w pran nan lari an la. E si pi devan ou wè yon nèg a kòb, jan w ap pale de afè bil sa la, ou wè se yon nèg a kòb li ye, kòman w ap santi w? Kote w bare a pawòl sa w di a la? Sa m wè a la pral gen kòb la? Kisa l ap fè la pou l antre kòb? Ou pa serye non ou menm. Bon, enben ann kite sa Jinou. E, bay alòkot pou mwen? Non e poutèt sa m vin la pitit. E sa m vin di w la m poko sou anyen bagay yo vrèman pa bon mwen nan moman an la. E sa m te vin di w la wi. Enben pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Enben ok madam. M p ap rete non m prale. Enben ok, yon ti benyen m ta pral fè la epi m tande pòt la frape. Ben al benyen non limenna. Ouff, enben ok. Antoulèka. A ou pa menm bezwen di m anyen menm li p ap gen lajan menm nan dòmi. Bon, m pa di w anyen non, sèlman m di w antoulèka. Antouka, antouka kisa? Sa menm nan rèv li pa ka genyen. Enben ale non pitit, sèlman m di w antouka. N ap swiv. Ok. Se pa tout sa yo ki enpòtan non manmi. Donk ban m fè yon ti pale avè w. Ban m pote yon presizyon pou ou tou. Bouda John pa chire. Sèt, moun nan ka òfelen. Sèt, li ka pa gen mwayen tankou nou, tankou anpil moun, men, se vre, li fè efò ak tèt li antanke yon jèn gason. Li pa fè sa ki pa sa, li pa vòlè afè moun. Donk, li rete onèt, se yon moun ki onèt li ye. Demen ka pote anpil fwi pou li, ou pa janm konnen. Donk, ou pa oblije ap desann valè moun nan konsa a zewo. Donk, sa pa fè m byen ditou, manmi. M pa dakò sa ditou. Kounye a tande Rose mezanmi k ap vin defann John, l ap di m John pa mouda chire, John pa sesi, John pa sela, John pa se lòt bò. Gad on tenten mesye, kounye a w ap pran pou John w ap monte sou mwen, ou bliye si a manman w ap pale la? Ban m di w yon pawòl byen ti cheri. Kote w pase w tande de nèg fri? Nan ki peyi? Bagay sa pa egziste ankò, w tande sa m di w lan? Afè de nèg, di w ap mache, men zo mouda John. John tankou on moun ki soufri maletriksyon. M ka di sa konsa. Men kounya ou pa wont se li w ap pote ban mwen. Si w te pale m de ti nèg Carlos la wè. Wouch! Mwah! Bon ti bagay. Ou wè paran l fè avni l, li byen kanpe, li gen machin, li gen bèl kay e l gen lajan tou. Men si w e moun sa w ta pote ban mwen, kèt m t ap fyè. M t ap santi m fyè, m t ap santi lajan m depanse pou ou a, li pa nan tenten. Kounye a la w ap vin di m John, John pa mouda chire, John pa sesi, kounye a w pran pou John w ap monte sou mwen, w bliye si a manman w ap pale. Cheri w konn sa m ap di w byen? Tande may sou chèn ou tande. Aprè tande jodi a anndan vye bout kay mwen an. Ou wè mwen menm m jwenn yon gason fè yon kay ban mwen. M ta renmen konsa ou fè yon pi bèl mwen menm lè m vini pou m fyè de pitit mwen an. Cheri, m pa bezwen pale de John sa anndan an. John sa p ap repete anndan bout kay mwen an ankò oke. Mwen tou di w apati de jodi a, non John sa k ap pede site nan bouch ou a, m tande w amoure l, ou moureuse li a, m pa bezwen konnen jan yo di l lan, jan yo pa di l lan. Pa site non l anndan vye bout chanm kay mwen an mwen silvouplè. Oke makomè. John sa ki pran tèt ou a t vle pèdi lespri w la. Pa lonmen non l la ankò mwen. Silvouplè. Kòm papa w pa la, m pa nan pil pale anpil avè w. Lè papa w vini, l ap di m ki desizyon l ansanm avèk ou. Paske, m ap sot deyò lan talè a, m tande w di, kenpòt sa k ap vini an, w ap pran l. M pa t konnen si se nan kondisyon sa, men kounye a m vin konnen cheri. Ebyen doudou m nan, pitit fi m cheri, ou konnen m renmen w anpil, men cheri sa p ap ka mache. M ap tann papa w vini pou m konnen kisa l ap di ansanm avè w. Epi, silvouplè, m gentan pa ka wè w la akoz de non sa w lonmen kote m nan. Silvouplè, demaske w devan m nan la. Demaske w. Demaske w, demaske w, fè m pa wè w la. Fè m pa wè w, akoz de non John sa w site la, ou fè chè de poul monte sou mwen. Fè m pa wè w. John on, John on, John on, John on, John on, John. Kot John nan? M ap chache John nan mwen menm, m pa wè John nan non. Moun nan ap mache long nan lari a, san fanmi. Epi w tande John, John, men longè l sou konn yo lanbi. Gad on tenten mesye kounye a w pral pote sa ban mwen devan papa w la la, ou pa menm wont menm, ou pa gade vizaj mwen byen, ou pa wè papa w, ou pa wè m? Ou pa wè? Bon m di w demaske w devan m nan la epi w kanpe, ou kanpe w ap gade m nan je. Ou anvi bat mwen? Ou gon ou gon mo w anvi di m pa konprann ou mwen menm. M di w dekanpe epi w kanpe. Hehee! Tifi an fè m sezi wi mezanmi. Gad on pwoblèm mezanmi pou John, pou John pou l al ranmase. Bon, ban m tann papa l vini, paske l ap pi bon, paske n ap n ap konn kisa n ap fè. Paske mwen menm sa m wè l pot ban mwen an la, l p ap ka fè m plezi. M ap tann li vini mwen menm. M konnen m pran tout bagay pou John. Paske se li menm mwen vle. Nenpòt sa ou ta vle fè a, m prè pou m aksepte. Sa ou pa vle a, sa ap fèt kanmenm. Sensèman, m renmen w, m renmen w anpil. Alò, m panse w te kanpe m la, se yon bagay serye w te kanpe m pou w te di m. M pa gen tan pou m gaspiye. On fanm tankou m, ou wè ou ka posede m? Imajine w ou pa ka mennen m al fè shopping, ou pa ka mennen m nan makèt, ou pa ka mennen m nan resto. Kisa w ka fè pou mwen on fanm tankou m? On moun tankou m, e pa jan de ou menm l ap m ap jwenn. Nou toujou wè lè nou wè bèl fanm sou chimen yo menm nou renmen nou menm nou ta kanpe. M pa gen tan pou m gaspiye mwen menm. On moun tankou w. M pa, kote m pral avè w? Kyèt man. Manzè sa pa ta menm menm. Fanm sa yo kwè, yo kwè nan sa yo wè. Piga e wi non. Shit. Freo, sa k gen la? Gen. E bon bagay ou di a menn. Ban m tcheke, ban m tcheke papa. Kèt! Ha, nan yon moman parèy konsa la. Kèt, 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 kèt. E pa lajwa sa t pou ta vin sou mwen la. Shit! Yeah freo, yeah freo, mwen tcheke tout bagay, tout bagay nòmal la wi. Talè la map moute nan vil la pou m al jere tout bagay ok man. Yo, dat m tap tann bagay sa man. Biden, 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 Biden. Shit! Ok! Oh, fuck, man! Yeah, man. Sa se on bòn nouvèl, ok? Shit! Bon, m ta renmen fanm sa ta konnen kounya la m bon nan Biden. M ta renmen wè sa l pral fè. Shit! Oh, fuck, man. Shit. Ah, m bon la? Oh my God. Shit! Oh! Dat sa medam yo poko janm vini. E sa m wè la wi, yo mete moun chita dat sa yo pa janm vini. Bon m eseye rele Ginou mwen. E sa pou fè paske m chita la twòp, m kòmanse nève. Men telefòn nan pa sone non. Telefòn yo di chaj. Ou wè sa. A li pa vle sone. M pa jwenn li. Fò m bay sista a nouvèl la man. Yo. Sista. Sa k ap fèt? Anfòm, anfòm, anfòm. Ou wè kè m kontan? Yeah, kè m dwe kontan, ok. Devine kisa m gen la? Ah, manzè m al sou do pye manzè, men, m pa, manzè, e bullshit. Manzè ap pale m yon pakèt tenten, men, manzè blaze m, ou konn lè li blaze, men. Bon, e sa k te t ap wonje m la, men epi tou pandan m kouche la. E depi yè m t ale, pandan m kouche la, men, epi sa w konnen tonbe la, men. Freo a rele m la. M bon, men. Yeah, men. Wi. M pral jere bagay yo la. Yeah man. M di Bondye mèsi, m t ap tann sa lontan man. Ebyen men sa w ap fè, nan jou yo la fò w desann la, fò w vini. M pa menm, wi. Bon m pa konnen, sa pral depan de ou. Ah mèsi sèm, mèsi, mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm non, m pral okipe sa la. Anben ok sista, love you. Ok, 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 ok. Ban m eseye rele Catherine mwen. Oh, m te gentan rele Catherine, li di m non wi. M ap eseye rele l ankò. Li sone m pa jwenn li non. E pa limena Catherine ap vini. Oh, sa k gen la medam? Eh, nou la wi. Bon, n ap mete m cho konsa, nou fè m bliye telefòn mwen, m panse nou te gentan Ou t ap fè maniki pitit. Kote sa pitit? Oh, dat sa w chita ou pa janm vini. Sa nou gen nou klere konsa? Gade de koze. Nou rive nan baz Oh, oh, hey, men zen. Mennaj nou sou kè nou. Ah, ou konnen, nèg yo k ap fè nou fre konsa. Tèt chaje. Kote Jinou menm? Ah, m rele Jinou, e pa dat li pa janm vini non. Bon, ebyen li p ap vini ankò, gade lè l ye, Jinou p ap vini ankò. Li p ap vini. Jinou ap dòmi. An pasan, kòman nou ye menm? Ou bèl anpil wi. M pa 2 mwa ap pale la, ou pa wè jan w klere ou menm, menm look ou nan tèt ou. E limyè wi li ye. Mezanmi. Pa ti bagay non. Sa nou fè menm medam? Anyen non pitit, nou poze nou. N ap swiv. Bay mesye yo mato deyò a. E sa wi, yo pa gen anyen pou yo fè a lajan. E sa w di sèlman? Mwen m pa, m pran, m resi pran nan yon mato mwen. Pa ban mwen. Yo pran m. Men zen, men koze. Men zen. E Samann, ou bèl wi pitit. Mèsi wi pitit, ou konnen. M ap gade. Medam, nou fè yon bann tan chita la n ap tann Jinou. Nou panse Jinou ap vin ankò? Jinou p ap vini non paske m rele l m pa jwenn li. Depi e pa dat m ap rele l la. Mwen menm depi maten m ap sone, sone m pa janm ka jwenn li. Ebyen, petèt li gendwa gen kèk pwoblèm apre nou fin rankont lan la, n ap pase lakay li pou nou wè si nou wè l. Bon, kòm abitid, nou konnen depi nou vin la, se pale nou vin pale de mato nou bay mesye yo oubyen de mato mesye yo ba nou. Nou konnen pa gen kachotri nan sa. Antre nou la, nou toujou bay ti dyalòg nou, men sa nou pran oubyen men sa nou bay. Bon. Ebyen antoulèka medam, m gon ze cho la wi, m pa konnen si n ap ban mwen pa nou anvan oubyen si m mèt ba nou anvan. Ou konnen depi se zen pitit m pa negosye sa. Ba nou anvan pito. E sa m konnen. M konnen l ap antre nan mwen nou. Ok. Bon. Antoulèka, pou wikenn nan, ou konnen fò nou fè ti sòti. M pa konn kote nou t ale nou menm paske nou pa t konte pou wikenn nan. Mwen menm mwen te sòti, m t al kay Chelda nan ti fèt. Ou konnen te fèt Chelda? Kounya la, pandan m chita nan fèt la, ou konnen gen plizyè envite, bagay sa yo. E mwen wè yon granmoun ki parèt, li mande m èske l mèt chita kote m. Ou konnen mwen menm, depi se granmoun, m pa pran pa ansanm avè yo e avèk jèn. Kòmsi jèn ki ka pull up mwen. Men mwen menm granmoun yo depi yo gen lajan sèlman mwen menm, m ap rive sou yo. Men mesye sa menm li pa t tann mwen rive, li te rive anvan. Li di ok, pa gen pwoblèm. Sa m t ap chache anlè, li jwenn li atè. Kounya la li chita. Oh oh. Mesye tonbe pale, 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 ban m pawòl, ban m pawòl. L ap ban m pawòl, m ap ba l pawòl tou. Oh oh. San pil tan, m gentan boule yon 50 mil goud nan mouda l. Epi tou sa w tande a tou, An pa bon. Kounye a lè w fin pran 50 mil goud sa, li pa fè w anyen. Sa w konn granmoun ka fè? Ah, ou sa vle di w manje 50 mil goud la san anyen sa? Pandansetan mwen di m sa w panse granmoun ka fè. Fè l on ti goute. On ti goute. Wi, apre sa, 50 mil goud mwen nan mouda m, m te gen pwoblèm. Rezoud pwoblèm mwen avèk 50 mil goud mwen. Granmoun sa, e si m te jwenn granmoun sa. M t ap fè on poulòp, wi. M pa okipe nou nou menm. Nou menm lè n ap fè kou e gwo kou nou fè. Non, nou pa fè ti kou e ras, mezanmi. Gwo kou nou fè nou menm. E sa menm, m di, m pa konn sa k ap ban m anvan. Ebyen medam, m ap ba nou zen pa m nan anvan, men pa m nan pa twò gwo choz non. Ba nou l pitit. Ou konnen pandan wikenn nan, men mesye yo, m fè règ ti kòb mwen. Men ou konnen, bagay lontan m konn fè plis. Kounye a e ti 5000 goud moun yo ap ban mwen. Anyen non l pa ka fè pitit. 5000 goud la menm on ti manje l pa ka ban mwen. Oh oh, ou degaje w kanmenm. Ah ou konnen, m pa konn si twò fi yo jwenn twò fasil. M pa ka jwenn kòb ankò non, yo pa bay kòb non. Kounye a la gade fè 50 mil goud trè fasil sou on lepè. Se sa pitit, 50 mil goud e lajan. Ou konnen si m pa t gen pwoblèm 50 mil goud sa e biyè t ap vin boule la ansanm avè m. M konn sa cheri, m konnen. Sa w goumen konsa pitit? Non pitit, zen m gen pou nou la, zen m te pote a, e li k ap domine m pitit. Ki zen l ye la pitit? Ban mwen pitit. M pran nan mato men. Oh oh! Pa ban mwen non. Pa fè m sezi non. Ebyen ou pale de mato. M panse bay ou t ap di bay yon mato wi. M pran mato. Ou resi pran mato? Men koze. Bon m esplike nou pitit. N ap tande w. E pa sa m di la sa w ap konn. Bonswa cheri. Bonswa wi. Kòman w ye la? Anfòm. Chita la, mwen bezwen antre yon ti rad sou ou paske m bezwen w. Ok. Kòman jounen an te ye pou ou la? T anfòm wi cheri. Maten an m si tèlman fache cheri. Maten an pandan m sot benyen e m parèt sou galeri an, m jwenn Rose ap pale pou kont li, byen tris. Lè m mande sa l genyen, li jis di m ke l renmen. M byen kontan, m chita, m ap tande moun li pral di m li renmen an. Epi se nan chita m, Rose ap di m konsa, li renmen avèk yon ti patnè nan zòn nan. M di, cheri, di m ta renmen bagay sa yo. Oh oh! Devine kiyès Rose di m li renmen? Tèlman kontan m a yon jwa sou lestomak mwen. Devine! Di m non cheri. Bon, si w di m devine cheri. Avèk pitit mesye Carlos la? Ou t ap jwenn mwen nan eta sa? E nan eta sa w t ap jwenn mwen si e ta pitit mesye Carlos la? M tande yon ti patnè t ap mache nan lari a la, ki san fanmi, san ras, m tande t rele John. M pa menm konn mèt li menm. M tande l John. Sa w di konsa la cheri? Wi, John. Epi tou, li menm gen odas, li menm di m konsa, si nou pa vle, se sou fyèl li l ap pase. Sa w di m la cheri? E jan w tande l la cheri, jan w tande l la, avèk ti gason yo rele John nan, li renmen. Kounye a la, m lage bonm nan nan lestomak ou, ou pral chache aranje w, paske mwen menm nan ti bout kay ou moute pou mwen an la, m p ap dakò vin okipe pitit Defra ladan l. Bon, èske Rosie wè l pa wè? M pa ka konprann bagay sa w di m nan, nan John, yon seri de John. Ebyen, se la pou wè. Bon, m pa konn si yon ti. Ey, m rankontre avèk yon mesye la. Mesye sa tèlman fre, mesye a bèl, mesye a rive sou mwen. Men m sou sa, m fè pòz m pa sou sa. Epi nou kòmanse pale, nou bay bèl ti dyalòg nou, nou vin renmen. Lè nou vin renmen an pitit, m sòti avè l, tout bagay fèt m ale nan otèl. Kounye a lè m rive nan otèl a misye, misye kraze m byen kraze. Mwen m gen espwa, li di m l ap voye lajan pou mwen. Misye al lakay li, m rete m ap tann misye, misye pa janm voye kòb lan ban mwen. Rele misye, m pa janm jwenn li. Oh oh, nouvèl ou konnen t vin jwenn mwen pitit. Yo di m yo bare misye nan vòlè kabrit. M pa ka ri. An e ri n ap ri. Sa w di m la? Yo di m tout bèt k ap pèdi nan vyann nan, e misye ki pran yo. Men koze. Ou konprann sa l di a, M pa ko konprann non. M pa konprann sa l di m nan non. Misye vòlè, misye se yon vòlè, vòlè Talè, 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 mesye. Sa vle di ou kontre ansanm avèk yon jèn bway. Nèg la fre. Byen abiye, byen kanpe. Wi. Ou renmen ansanm avè l. N al nan otèl. Ou gentan rive nan otèl avè l. Misye kraze m. Ey, talè, kòman w fè kite kou sa rive w? Poutèt m wè l fre, li bèl. M konnen l gen lajan, m ka brase l epi m pran nan matou. Depi Medjine rat, li resi pran nan pèlen wi. Mezanmi! Ey, bagay sa tèlman fè m mal timoun. M wont pale sa ansanm avè nou. Ou pa ka pa wont. Non, ou pa t ap ka pa vin di sa la non, paske tout sa nou gen, ou gentan konnen e la nou vin pale. M sezi wi. Ey, gade yon bagay Jinou pèdi. Non, fò m esplike Jinou bagay sa. Ey, m tèlman sezi. Mesye a di m l ap voye kòb. Oh, rele mesye, mesye e vòlè. Espre Rose fè? Atò pou Rose se wè l pa ta wè nan je l pou si John ta al pran. Jan w tande l la. John sa m rekonèt nan katye a la mwen a wi. En en. Sa p ap pase nan kay la la. Ou mèt poze w kòm w a tout emosyon sou w la poze w, m pral kot Rose pou m al pale a Rose pou m konn sa k ap pase a. Ou dakò cheri? M ap tann ou. Ou mèt rilaks ou, ou pa bezwen kòmsi ap mete kòlè w twò wo, poze w. M pral kot Rose paske se mwen k ap jere kay la, se mwen k gason kay la pou m konn sa k ap pase nan kay la. Sa ou mèt poze w, mwen m ap jere sa. Ebyen ok cheri. Dakò cheri? Dakò. Ok. Rose. Kote Rose pa anndan? Kote Rose ye la? Cheri m pa gen Rose anndan non. Ebyen si w pa wè l nan chanm li an, genlè dèyè a, pase dèyè a pou wè si w pa wè l. Ebyen ok cheri. Rose? Kòman w ye cheri? M anfòm wi lanmou. Anfòm wi, epa w chita pou kò w? Wi. Sa k ap pase konsa? Pa gen anyen non papi. Sa w di m la cheri? Wi. Alò, m byen bezwen w la tou e se youn nan rezon m te gentan al nan chanm ou an chèche w, m pa t jwenn ou. E m te di asireman si m pase sou kote a la m ap jwenn ou. E m tande yon nouvèl la, èske sa m tande a e sa? Kisa papi? Ok, manman w rejwenn mwen la, li di m ou pa wè ak kiyès ou ka ale renmen se avèk John. Èske se vre Rose? Mete m alèz non, m bezwen konnen. Rose! Avè w m ap pale, Rose! Alò papi, m pa konnen poukisa ni ou menm ni manmi pa aksepte ak chwa a. M pa konn rezon an. An Rose, ou pa konn vrè pwoblèm nan? Si w ta di m ou pa konn vrè pwoblèm nan Rose, se ke ou genlè pa, ou pa sou tè a menm. Pale avè m Rose. Bon, se vre papi, John n ap gade kounye a la, li kapab se yon òfelen, li kapab se yon moun jan nou di an ki sal tankou manmi bouda chire, tout sa yo men ki pa yon reyalite anfèt. Anplis se yon jèn ki plen avni devan l jan m di manmi deja. Donk, poukisa omwen ni ou ni manmi nou kanpe an kwa ke nou pa vle John, nou pa vle John. Kisa n vle menm? Nou vle m al pou yon moun ke m pa menm renmen gen santiman pou li? Poutèt lajan? Kisa? Se John m renmen, se li m vle. Donk, nou mèt fè sa nou vle, jan nou vle, se John m vle, se li m vle. Kisa nou pa konprann nan sa? Nou mèt fè sa n vle, se ap toujou John. Donk, pa di m derespekte w papi, ou konnen m respekte w anpil, ni ou ni manmi. Men, sèt fwa si, m ap oblije kanpe anfas nou. Koz, se John m vle. An? Se sa w vle, Rose? Ou konn sa m ap di w jodi a? Bliye si se mwen ki te papa w. Met sa nan tèt ou. Bliye si m te papa w, bliye si m egziste. Dakò? E wè m nan kay la, fè kòmsi w pa wè m. Gen de chwa. Swa m kite kay la pou ou, swa w kite John. Paske, isi a se mwen ki kòmande. Se pa ou k ap deside. Ou wè sa m di w byen? Si se mwen ki kòmande isi a, m panse ou dwe mache sou prensip ni mwen, ni manman w. Oke Rose? M p ap di w anyen ankò non. M kite w. W a fè yon chwa. Oke? Pandansetan medam, ou wè chak tan n vin la, se kou nou bay, nou vin pale oubyen kou nou pran nou vin pale. An jwèt konsa, bagay sa fò nou koupe l wi. Paske e nan lari an nou ye. Mwen menm m gen dwa pede bay kou, m pa pran kou. Tande istwa Medjine nan pou wè. Men Medjine pran nan yon vòlè kabrit. Yon jenòm byen kanpe, byen abiye, santi bon. Ou panse l gen lajan, li gentan rive nan otèl avè l, li kraze w byen kraze, epi menm anyen ou pa pran nan men l. Pou jan m konnen w hap, ou pa t sipoze kite aksyon sa rive non, pitit. Anyen, sa Catherine di a li bon tou wi medam, fò nou kite bagay sa paske nou ka wè yon moun nan lari li byen fre epi santi bon. Nou pa sipoze fè bagay sa, fò nou gad ki moun moun nan ye anvan pou nou pa tonbe nan cho, bagay sa pa bon pou nou medam. Gade sa ki rive Medjine, l al pran nan yon vòlè kabrit. Ey, ey, n ap ri, pandansetan ou wè m ap ri, istwa Medjine nan byen touche m mezanmi, Medjine, ey, m pa renmen sa vre non. Fò nou bay vag avèk bagay sa, paske vrèman vre, n ap pran plezi nou, n ap bay plezi, men lè jan de bagay sa yo rive nou, ou konnen. Fò nou panse avèk avni nou tou pi devan nou gen timoun nap nou pral leve pi devan bay. Mwen m gentan bay vag nan kou sa m pran an la yo te ka vin mare m tou. Anben medam fò nou ri wi. Non m bay vag m sezi m menm. Kounya la si pou m gen yon nèg la fò m chache konn kiyès li ye pou m pa pran nan mato sa ankò. Bon enben sa wi. Kounya la si m te chache konn kiyès la ou panse w tap pran nan kou sa? E sak fè m di nou jan de bagay sa yo fò nou kite l. Paske nou gen dwa wè yon moun nan lari byen sal, nou gade l sou aparans, anpi tou, e li k ka fè pou nou, e li k ka ede nou. Gade bon moun nan m di nou m te kontre a. M te panse m te ka boule 50 000 goud nan mouda l, pou jan l te parèt, m pa t panse sa. Men kounye a ou menm ou kontre ansanm avèk yon ti blòdè, ou panse l gen lajan epi se yon vòlè kabrit. Timoun, n ap kite sa tande! Se sa pou nou fè wi medam, paske bagay sa pa bon pou nou ditou non, n ap fenk kare pran mato. Mezanmi! E sa k fè w te tris konsa lè Samann t ap pale a? Oh, n ap di m nou pè lajan, mwen menm depi e nan mato m pran pou m pa tris. Men mon sachè dlo a ka achte non. Epi m rete ap tann misye wi. M te gentan damou. Oh! Men koze! Men zen. Damou! Ou damou vi? M te gentan damou paske m wè misye fre, ou konnen m renmen nèg fre, nèg santi bon. Enben sa wi, e nan sa w ap pran la pitit? M bay vag. Fò t al gade misye pou wè je la ti kabrit sa wi. Ou tande? Antouka timoun n ap fin ta. Sa n ap fè la? Nou prale? Nou prale. Nou prale wi. Pase nou wè nou fè tout tan nou la. Fò n al wè Jinou an wi. Wi, n ap pase wè Jinou pase nou wè Jinou pa vini. E jan m di nou an timoun fò nou kraze kite sa wi. Wi men m bay vag. M pa konn pou sa. Oh m gentan depi jodi a la m bay vag. Pou Jinou, kòm Jinou pa la m pa konn pou li. Mwen menm, jan w wè m di w la. M ap chache yon moun serye pou m fè vi m. N ap bay vag. Sa w pa vle wè li a Paul? Gade son de kesyon de pitit kalòs, de sesi de sela. Yo fè vi yo deja, rete vi pa m pou m fè. M fè l a moun m vle. Dayè se John m renmen. Yo pa gen anyen pou yo di m nan sa. Si yo vle, menm kay yo a m ka ba yo menm.